Si w toujou ap tande pale de AI, men w poko vrèman konprann kijan l ka fè w ekonomize tan epi ede w grandi nan sa w ap fè, videyo sa a pa rive sou ekran w pa aza. Rete avè m. Chak jou se menm batay la. Plis kliyan, plis travay, plis kontni pou kreye, men toujou 24 èdtan. Pandan sa, gen moun ki deja kite AI ekri script yo, prepare pòs yo, kreye vizyèl yo, jere maketing yo, menm ede yo ak kontabilite, pandan yo menm, yo konsantre sou sa ki pi enpòtan. Imajine sa, AI ap ede w ekri imel, òganize randevou, kreye kontni, ede nan lavant, mete lide w yo an òd tankou yon ekip maketing antye. Epi ou menm, ou jis verifye epi poste. Sa pa sinema zanmi m, se reyalite moun ki aprann travay ak tout ekosistèm AI la. Se poutèt sa, Louko Production ap òganize 2 jou fòmasyon AI gratis, 30 ak 31 me k ap vin la a. Nan fòmasyon sa a, w ap dekouvri kijan AI ka ede w kreye kontni, fè videyo, jere maketing, òganize biznis, planifye pi byen, epi fè biznis ou gen plis vizibilite, pi rapid, pi efikas. Si w se antreprenè, pwofesè, pwofesyonèl, oubyen ou jis gen yon rèv ou vle lanse ak AI, fòmasyon sa a se pou ou. Ekri "Mwen vle" nan kòmantè yo kounye a. Louko Production ap voye detay enskripsyon gratis yo ba ou. Pa tann dènye minit. Fè 30 ak 31 me a tounen jou ki ka chanje fason w travay pou toutan. E pa tande w tande Louko. Sa w ko wè?